d'alerte jaune. E se sa nou dwe kenbe kòm enfòmasyon, état d'alerte jaune ki mande n pou nou beaucoup plus attentif pa rapò avèk pasaj tanpèt twopikal Franklin. E selon dènyè enfòmasyon meteyowolojik yo, jiska prezan sistèm nan li rete menasan e li kapab evolye a nenpòt kèl moman. Yo pale de gwo van e jiska yè swa dan la nwi, anpil moun te kapab konstate nan zòn kote yo ye a rafal sa yo. Yo pale tou de gwo lapli ki kapab tonbe sou peyi a, sa ki kapab pwovoke, si w vle, inondasyon avèk eboulman. Madam Chrisnette Saint Georges sot soulinye sa pou nou maten an. E pou la côte sud d'Haïti, yo di nou ke zòn sa riske genyen de fortes pluies, li riske gen de gwo van, e tout sa w tande a la, tanpèt la p ap swiv vitès inisyal li. Men sa pa anpeche alèt jòn nan toujou rete kenbe pou peyi Dayiti e vijilans lan toujou de miz bò kote popilasyon an, ke popilasyon, ke gouvèneman an oubyen responsab yo oubyen direksyon pwoteksyon sivil mande pou pran tout dispozisyon epi swiv kominikasyon nan medya yo. Reyaksyon di gouvèneman pa rapò a tanpèt twopikal Franklin, piske yè nou aprann gon konferans konjwent ki bay la antre yon ansanm de estrikti, yon ansanm antite anndan Leta sou kesyon Franklin an. Men genyen Premye Minis Ariel Henry ki fè konnen gouvènman l lan nan moman n ap pale la ap konsanti yon ansanm defò pou akonpanye popilasyon an pandan pasaj tanpèt twopikal Franklin. Sekirite ak byennèt popilasyon an se priyorite gouvènman an. Nou mobilize pou n fè fas a sitiyasyon sa a e nou detèmine pou nou kapab efikas, se sa chèf gouvènman li menm li deklare nan yon pwennprès ayè madi a. Gouvènman an, atravè Sistèm Nasyonal Jesyon Risk ak Dezas li, mobilize pou pote yon repons a evantyèl konsekans tanpèt twopikal Franklin yo. Gen yon plan daksyon ki mete an plas e nou pral kowòdone resous nou pou tanpèt sa li menm li kapab gen mwens efè posib sou sitwayen ayisyen yo. Ekip entèvansyon ijans yo deja an alèt e yo deja prè pou entèveni an ka de bezwen, se sa Premye Minis lan soulinye. Li di tou, tout otorite lokal yo, tout ajans sekou yo, tout òganizasyon patenè gouvèneman y ap travay ansanm pou asire yo konsène pa siklòn sa oubyen pa tanpèt sa yo menm yo akonpanye jan yo ta dwe akonpanye. E Ariel Henry, yon lòt bò, mande popilasyon an pou rete vijilan, pou swiv kominikasyon ofisyèl yo sou paj sou pasaj tanpèt la e pou respekte konsiy sekirite otorite konpetan yo menm y ap pwodige yo. Yon lòt bò, doktè a afime gouvènman an mobilize pou akonpanye moun ki deplase yo anndan peyi a, moun ki twouve yo dan dè zabri pwovizwa nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. Nou angaje nou pou konsitwayen yo kontinye resevwa pwoteksyon, dlo, medikaman an ka de bezwen. La nou t ap site deklarasyon doktè Ariel Henry nan kad pwennprès konjwent ke Pwoteksyon Sivil, ke Primati, antwot, te bay yè aprèmidi sou kesyon pasaj tanpèt twopikal Franklin sou peyi a. Pandan nou nan dosye siklòn oubyen tanpèt oubyen katastwòf natirèl la, Marc Joël Jean, maten an nou vle atire atansyon oditè yo, entènot yo, sou sitiyasyon peyi Dayiti sur le plan environnemental. Se vrè ke jodi a fokis la li sou ensekirite a, men Ayiti rete youn nan peyi ki gen plis pwoblèm sou planèt la, nan emisfè la. E malerezman pou nou, tout pwoblèm nou yo irjan. Malerezman pou nou, tout pwoblèm nou yo merite solisyon irjant. Malerezman pou nou, tout pwoblèm peyi Dayiti yo, se de pwoblèm ki d'une grande préoccupation e se de pwoblèm ki ta dwe priyoritè pou nenpòt ekip ki vin pran tèt peyi a. Si w mande yon sitwayen ayisyen, sitwayen lambda, jodi a la ki pi gwo pwoblèm li, menm lè li ta ka pa manje depi 3 jou, menm lè li pa gen yon goud nan pòch li, menm lè sitiyasyon an difisil pou li lakay li, men Guerrier pa ezite si l ta di w konsa ke, oubyen pa sezi, pa etone si l ta di w konsa ke pwoblèm ni se ensekirite a, se gang, se pwoblèm tire tout lasent jounen, se moun k ap mouri yo, elatriye. Se yon fason pou n di nou dakò ke fokis la jodi a, ke w vle l ke w pa vle l, se sou ensekirite a li ye. Oke? Men pandan n sou ensekirite a, gon ansanm de lòt pwoblèm tou anndan peyi a, e ki jounen jodi a kapab koze otan de dega ke ensekirite a e menm plis. E yonn ladan yo se, yonn ladan yo se pwoblèm ki dòd anviwònmantal yo, Guerrier. Guerrier, m pa petèt yon espesyalis oubyen yon moun ki vèse nan kesyon anviwònmantal yo, men Guerrier, parapò avèk konsta vizib, konsta nou fè a lèy ni, nou rann nou kont de jou an jou, Ayiti ap vin pli vilnerab sur le plan environnemental. E m ale pi lwen pou m di, jiskaprezan pandan n ap pale a, gen yon epe Damoklès ki sou tèt peyi a sou plan anviwònmantal. Nou poko bezwen rive sou Pòtoprens. Pandan wikenn nan, mwen fè yon lon vwayaj de Pòtoprens a Gonayiv e de Gonayiv a Pòtoprens. Se pratikman 4 depatman ki enplike. N ap pale la de département de l'Ouest, du Centre, du Nord et l'Artibonite. Nou gen chans travèse yon pakèt komin, nou gen chans travèse yon pakèt rivyè, nou gen chans wè de mòn, nou gen chans wè tou de plenn, elatriye. Men sou plan anviwònmantal Guerrier, jan n te di l talè a, san n pa bezwen gade l avèk yon zye syantifik, men se yon katastwòf wi Guerrier. M ap gade yon seri de rivyè Guerrier jodi a nan ki eta yo ye. Se vre, nan moman n ap pase yo pa t gen lapli, se vre rivyè yo pa t ap desann, men ou jis gad eta yo pou w imajine yon bon maten, swa ta gen yon inondasyon epi rivyè sa yo desann. Dabò, ou gad eta rivyè yo ye, donk sa vle di pa gen okenn travay ki fèt ladan yo. Answit, ou gade yon seri de moun kote yo abite pa rapò avèk rivyè sa yo, pa rapò avèk zòn sa yo m di w la Guerrier Dieuseul. Ki vin fè ke jodi a la, lè w fin wè tablo sa a, nenpòt sa k ta gen kòm dega ki rezilte nan yon katastwòf natirèl anndan peyi a, li pa ta dwe kòm si yon sipriz. Se te de bagay ki te previzib. Sa se pou rivyè yo. Bon, pou kesyon mòn yo, n'en parlons pas. Depi la nuit des temps, m sonje m te pi jèn. Ou konprann, m te lekòl, kesyon deforestasyon an, debwazman, se te yon lòt bagay. Ou konprann? Sa vle di, pye bwa ki fin koupe, do, zo dan mòn yo ki griyen, ou konprann, ki vin fè ke tè a pa ka kenbe kò l, lè gen lapli tonbe, kesyon basen vèsan, dlo ki vide sou dife ap met nan forè, dife ki nan forè, sa se se de bagay m te prèske di, ki vin kouran, ki vin frekan. Ou konprann? Men mwen jis ap eseye gen yon rega sou kesyon rivyè yo n ap pale la, Guerrier Dieuseul, paske nou travèse yon pakèt rivyè, yon pakèt pas dlo. Lè w soti Kwadèboukè, pa egzanp, ou desann Miranbalè, ou pase Ench, Tomond, ou ap monte Piyon, ou pase Savanèt, tonbe Sen Rafayèl, rive Sen Michèl de Latalay. Ou konprann? Sen Michèl de Latalay la, o mon Dye! Mwen menm sa, m di sa nenpòt moman, gon gwo deblozay anndan peyi a nan kesyon siklòn ak twonpèt twopikal yo, monchè, moun sa yo m ap site la san m pa vle fè yo pè, monchè yo ta dwe nan gwo kouri pou tonbe èni pou rive jis Gonayiv anba a. Donk se prèske sur toute la ligne. Donk ki vin fè ke jodi a la, w ap poze tèt ou kesyon, èske ni gouvèneman an oubyen ekip ki sou pouvwa, èske sitwayen yo, yo konsyan de nivo vilnerabilite peyi Dayiti, notamman sur le plan environnemental? Sa m ap pale w de trajè a. M ap pale w de bagay ke nou wè sou wout nou. Nou poko menm rive sou Pòtoprens ke nou pral genyen kanmenm pou nou statye sou li. E anplis de sa, Guerrier Dieuseul, gon pakèt vil la nou travèse jis rive Gonayiv lakay mwen. Se de bagay ki sal kon peny ti dan, Guerrier. Vil la sal kon peny ti dan, lè w ap gade kanal, ou konprann, ki ta dwe pèmèt dlo a sikile, kanal yo bouche, paske tou senpleman gon seri de dechè de tout sòt, ou konprann, ma dlo, labou, malgre l pa fè lapli, ou wè gon seri de kote k toujou gen dlo. Gen plizyè vil ki konsa, pami yo, Gonayiv lakay mwen. M pa konn si w konprann Guerrier. E menm Kap Ayisyen n ap pale a la, petèt m pa vle fwase Kapwa yo, se vre jodi a se nouvèl destinasyon an, se atraksyon an, elatriye, men sa pa anpeche gen de imaj k ap vin jwenn mwen de Kap Ayisyen, malgre tout sa w tande a tou, se de bagay ki estresan, ki enkyetan. Wi, se yon pwoblèm nasyonal. Wi. Fòk ta gen de etid an pwofondè ki fèt pou gade kisa k pase. Ebyen se la mwen menm m anvi rive maten an. Malerezman nan tout sans leta konpòte tèt li tankou ponpye. Sètadi n ap tann pwoblèm yo efektif, n ap tann yo rive epi pou nou pran lè dispozisyon ki senpoz Guerrier. N ap tann se lè gen kouri a menm pou n ap kouri reyini maten, midi, swa, dekrete ijans elatriye pou n ap pran yon seri de desizyon nan tèt cho. Malerezman nou gen yon leta ki plis jere faktyèl olye nou met fokis la sou estriktirèl la. Yon leta ponpye. Kisa n vle di pa la, Guerrier? Yon katastwòf natirèl, nou dakò se pa bagay lèzòm ka deside kilè pou l rive ou pa. Ou konprann? Donk, natirèl kòm son non lendik, a nenpòt moman la ka gon deblozay epi gon siklòn la, gon tranbleman de tè la, elatriye. Men jan pawòl la di, m kwè ki si a gon spòt konsa, pou tranbleman de tè la, se pa yon fatalite, se pare pou n pare. Pare vle di kisa? Se jis pran dè mezi konkrèt, dè dispozisyon konkrèt pou evite lè katastwòf natirèl la pase, li pa koze dè dega enòm. Pou limite dega yo. Pou limite dega yo, vwala le mo. Limite. Pou limite dega yo. Se de sa n ap pale. Paske ann pran peryòd siklonik lan, nou kwè ki antre jyen e novanm. Donk sa vle di chak ane nou konnen anndan espas sa a, li posib pou genyen de siklòn, pou genyen de tanpèt, pou genyen de ouragan ki pase sou peyi a. Mentnan, olye nou tann se lè tanpèt la ap pase, se lè ouragan ap pase, se lè siklòn nan ap pase pou n ap anonse dispozisyon, m panse depi janvye jiska desanm, Leta te dwe a pye dèv ok pou gade ki sa k ap fèt, si gon tranbleman de tè la, kòman peyi a ap reponn, si gen yon siklòn, kòman peyi a ap reyaji, si gen de zòn ki plis vilnerab pase yon lòt, ki sa k dwe fèt pou evite si gon deblozay natirèl la, gon kantite enpòtant moun ki mouri, gon kantite kay ki kraze, gon kantite plantasyon ou ot ki disparèt, betay elatriye. Se de sa. Sa vle di se yon travay ki te dwe fèt o kotidyen. Nou pa t dwe tann se lè siklòn nan an papòt nou, se lè pa egzanp yo di nou an eta dalèt oranj, nou soti nan oranj, non, nou soti nan jòn, nou tonbe nan oranj, soti nan oranj, tonbe nan wouj, elatriye. Se lè sa w wè direksyon pwoteksyon sivil fin fou, sistèm jesyon risk ak dezas aktive, ou konprann, primati la fin awoyo, ministè de. Se de travay ki te dwe fèt chak jou. Bondye mete Guerrier Dieuseul. Malerezman, gen moun ki gen dwa ap tande la ki ap di tèt yo, sa Johnny ap di la a? Èske w wè lè kesyon anviwònmantal yo se priyorite yon ansanm de gouvèneman ki siksede la? E moun yo ka di w konsa, gade pandan 5 dènye bidjè sa yo, kisa ki alwe kòm montan a yon ministè tankou ministè de lanviwònman. Gen moun ki ka di tou, gade kisa travay ministè anviwònman ye pandan dènye ane sa yo. Pandansetan, yon pakèt lòt peyi sou latè beni trè an avans, ap bouje, ap antisipe, sitou avèk kesyon rechofman klimatik sa la, Guerrier. Men malerezman, nou zòt ou panse ke nan sans sa, nou ap fonksyone an vaz klo, ou konprann, nou pa nan nati la, nou pa sou planèt la, nou pa nan tè la, pa egzanp. Epi anvan anyen, lè gon tranbleman de tè la, bon, 2000 moun mouri. Lè gon siklòn la, wou, e konbyen kantite kay kraze, elatriye. O se malediksyon yo met sou peyi a. O se dyab. O se move priyè. O se entèl, sesi, se sela. Poutan, si n te an afè avèk de gouvèneman responsab, avèk de sitwayen responsab, nou t ap konprann ke chak aksyon enpòtan nan kesyon pwoteje anviwònman sa a. E se non pwoteksyon anviwònman sa a jodi a la ki kondui n a yon ansanm de reyalite ki rann nou vilnerab. Sa m ap pale nan yon kad makwo, piske m t ap eksplike w pandan m ap soti Pòtoprens pou m rive Gonayiv, pasan pa la nasyonal nimewo 3, tonbe nan Kap Ayisyen, pa Kap Ayisyen, Sen Rafayèl nan nò, pou rive Sen Michèl. Men ann retounen Pòtoprens, Guerrier Dieuseul. Jodi a la, e m panse m p ap egzajere, Pòtoprens pa ka pran 5 minit bon lapli non. Bon, m p ap di Pòtoprens, rejyon metwopolitèn nan, li pa ka pran 5 minit oubyen 10 minit lapli. Lè m di lapli a, lapli ki gen nen nan figi l. Pa egzanp, nan bilten meteyo, m wè yo pale de forte pluie, si n vle di franse a konsa. Nou rantre lendi swa, nou pase Kwadèboukè, nou franchi kò nou Klèsin, tonbe Taba la, epi pou nou monte sou wout de layewopò a. Men Guerrier, lè nou rive, malgre l pa t ap fè lapli, Guerrier, se tris wi. Se tris. De kote m ap di w la la, plenn nan, pou rive nan centre-ville de Port-au-Prince, Guerrier, lari a mekonesab. Poukisa? Paske l te sot fè lapli. E ki lapli ankò? Pa menm lapli nan kad inondasyon n ap pale la. Pa menm lapli nan kad lè sistèm nan rive sou nou tout bon vre non. Non, se lapli. Lapli òdinè. Kounye a si n t ap pale de gwo lapli kote ke lapli ap tonbe a fòt presyon, wè dlo ap. Nou nan kouri wi Guerrier. Nou nan kouri. Fatra deja an tan nòmal lè pa t genyen siklòn oubyen lè pa gen siklòn ou deja wè nan ki eta Pòtoprens ye. Paske m ap pase bò stad la la Guerrier Dieuseul, m ap pase kafou ki konstitye pòtay Leyogàn nan la Guerrier Dieuseul, mwen rive sou pwent Bisantnè bò teyat la Guerrier Dieuseul, m met de men nan tèt mwen. M di èske sa m wè a gen de moun ki nan gouvèneman ki wè l tou, m ap pale de moun ki sitou konsène yo. Menm la sou Maglwa Anbwaz la, si w ap travèse w voye je w nan Bwadchèn nan, li katastwofik. Sa vle di prèske ranpli, prèske menm kote a lari a. Anndan Pòtoprens, nan Maglwa Anbwaz la la. Dènyèman, pandan w pale de Maglwa Anbwaz la, se mouvman bloke lari moun yo te fè ki fè yo te vin fon ti pase men ladan l. Se lari a yo te bloke wi. Epi kounye a la vip pip gon lapli k tonbe l al sot anlè li anvayi moun anba la dlo w al tande ooh peyi sa pa gen chans. E se a se moman mwen m ap poze tèt mwen kesyon gon ansanm denstitisyon anndan peyi a ki kote yo pase? Ann pran yon enstitisyon tankou SNGRS ann pran yon enstitisyon tankou ministè dè travo piblik. Ou wè, pa rapò a reyalite rejyon metwopolitèn nan Guerrier Dieuseul, moun ki nan tèt enstitisyon sa yo, anplwaye enstitisyon sa yo pa ta dwe kòmsi ap dòmi non. Yo ta dwe ap travay lannwit kon lajounen wi, maten, midi, swa wi. Yo ta dwe ap travay maten, midi, swa, tèlman gen pwoblèm pou rezoud. Yo pa ta dwe tann se lè gen lapli, lè gen siklòn, lè yo anonse move tan sou peyi a. M pa konn si w konprann Guerrier Dieuseul. Men malerezman, nan menm lojik eta ponpye, ki ponpye ankò? Ponpye piwomann ankò, pou m repete e gran frè nou Bob se. Ou konprann? Malerezman, nan menm lojik sa, y ap tann se lè pwoblèm nan menm rive. Pou yo prepare yo, pou yo konte mò, pou yo prepare yo, pou yo konte kadav, prepare yo pou al dekrete eta durjans sou peyi a. E, gon zanmi ki mye plase, ki pase nan leta ki di m, jeneralman eta durjans nan peyi Dayiti, se pa bagay ki fèt konsa konsa. Se moman tou pou yon seri de nèg anrichi yo. Paske lè gen eta durjans, Marc Joël Jean, lajan ap depanse devan dèyè. Bon, sitou pa gen parleman. Epi lakou sipeyè dè kont papa l oblije gon presyon sou do l, piske se ijans y ap jere. Gon seri de koulwa ke lalwa trase pou yon seri de lajan debloke, pou gen kontwòl sou, ya, sou cheminman lajan. Monchè, m p ap ba w manti, lè gen eta durjans, e konsa lajan fiw fiw wi. Pandan w tande yo anonse siklòn sou peyi a la, Gen nèg nan nivo gouvèneman la papa, okontrè se sou do yo kouche di kèt ou wè siklòn nan pa ta pase mesye. Y ap priye. Gen nèg k ap priye la wi. Pandan gen malere ki swadizan abite nenpòt kote nan peyi a ki konnen vilnerabilite a nan ki nivo l ye. Pandan gen moun podyab kay yo genyen an se solèy li ka pare, li pa ka pare lapli. Men gen de moun ki nan espas pouvwa yo la a, san m pa vle egzajere. Okontrè, lè si yo ta di konsa Franklin ap kite peyi Dayiti, yo ka rale yon sigarèt yo fimen, yo di kèt menn sa Franklin fè la a? M pa konn si w konprann non. E pa Franklin ap fè nou move sinyal. Yo rate yon okazyon. Paske efektivman, e se pa jodi a non, li konsa yon bon bout tan anndan peyi a wi, gen de nèg ki pwofite de malè pèp sa a, gen de nèg ki pwofite de sitiyasyon sa a pou yo anrichi yo, pou yo fè kòb. Paske lè sa a, lajan pral depanse, pral gen reyinyon tout lasent jounen, delegasyon pral nan zòn ki afekte, pral gen kowòdinasyon pou èd, ou konprann? Menm o nivo entènasyonal tou. Bagay la se pa sèlman yon kesyon lokal non, menm o nivo entènasyonal tou. Gen ONG, se sa y ap tann. Gen ONG la k ap file pwent kreyon yo. Se sa y ap tann. Gen de ONG la papa, se tann y ap tann pou yo di yo bon, e tande non, avèk pasaj siklòn Franklin an la, e kot sid la la oubyen e peninsil sid, e peninsil sid la la, e li kraze. A m p ap ba w manti, ou pa konn kote ONG sa yo ye, demen maten yo la. Yo la, wi. Demen maten yo la. An temwanye tranbleman de tè 2010 yo, an temwanye ouragan Matthew 2015, 2016 yo, an temwanye dènye tranbleman de tè ki sot pase nan sid la la. Wi, 14 out. 14 out 2021, sa fè pratikman 2 zan, Guerrier Dieuseul. Wi, wi. Ebyen Guerrier, m vle w rele on moun nan sid la ki t ap dirije on enstitisyon, oubyen on moun nan sid la kòm senp sitwayen, di l kisa l konprann de efè famez rekonstriksyon di gran sid yo t ap pale a. Pa etone w si moun sa di w konsa, se nad marinad, se gwo van ti lapli. Poutan, Guerrier, pou bay rekonstriksyon sid la, ou sonje konbyen konferans ki fèt, dè bayè, dè donè anonse yon pakèt milyon. Genyen ki di se 600 milyon, genyen ki di y ap bezwen plis de 192 milya de goud pou rekonstwi gran sid. E pa de pwomès lajan ki fèt. Se vrè, gon pakèt bayè se tòl wouj yo ye, gen kòb ki pa debloke. Sepandan, gen de lajan ki debloke kanmenm. Men qu'en est-il de retombées yo? Wi, kisa l fè? Kisa yo fè? Ha! Kou w tande nèg nan planifikasyon, oubyen tou nèg ki nan primati, oubyen tou de lòt estrikti anndan Leta, yo te trè enplike nan rekonstriksyon Gran Sid la. Nou dakò, gon pakèt bayè se tòl wouj yo ye. Nou dakò, genyen de pwomès ki te fèt ki pa janm respekte. Men nou dakò tou, gen lajan ki enjekte dan le Gran Sid. Mentnan, pou kèl rezilta? Men gen nèg ki soti ak gwo kòb nan bagay sa. M kwè gon minis ki te fon misyon la pou ale nan Gran Sid la, nan kad yon evalyasyon, mete gwo kòtèj dèyè l, gwo tout anplwaye, tout zanmi l, elatriye. Gwo pèdiyèm bay wi, Guerrier. Pèdiyèm, otèl. Men kounye a la, pou ki rezilta? Se la m ap pale avè w la la wi. Gon seri de nèg ki ap tann se lè katastwòf natirèl la pase menm pou yo fè kòb yo, pou yo fè bè yo. E sa k fè m di, m kòmanse konprann poukisa nèg yo pa aji avan menm bagay yo rive. Piske dirije se prevwa, nou konnen katastwòf natirèl la kapab rive a nenpòt moman. Nou konnen kesyon siklòn nan se yon bagay ki previzib piske l nan yon espas byen detèmine nan ane a pou l rive. Men kounye a la, poukisa n pa aji an amon? An chèf responsab. Non, y ap tann malè a rive, y ap tann ke pwoblèm nan rive, paske tou senpleman yo gen de lòt ajennda. E sa, se nan tout nivo, wi. Nan tout nivo. Nan tout nivo. Menm jan pou kesyon ensekirite a, gen yon pakèt bagay ke nou te ka evite la. Gen yon pakèt fwaye gang ki gen la, nou te ka evite, men lè yo kòmanse, epi Leta rete ap gade yo. Epi men sa yo vin bay la. M ap fini Guerrier pou nou atire atansyon la repiblik sou kesyon fatra nan Pòtoprens yo. M sonje n te resevwa yon ti jèn la ki t ap eksplike nou nan jesyon dechè li ta dwe afè de tout sektè. li menm te pale de responsabilite sitwayen yo genyen tou. Jodi a, gen yon ansanm meri nan rejyon metwopolitèn nan, sa se mwen k ap pale, m panse yo depase pa lèzevenman. E nivo salte, nivo vilnerabilite n ap pale la pou rejyon metwopolitèn nan, lè n di rejyon metwopolitèn nan, ou wè kapital la ak tout lòt komin ki avwazine l yo, ou konprann, ki antoure l yo. Si efektivman nou pa vle tablo sa prezante a chak fwa gen 2 minit lapli oubyen 2 chyen pipi nan Pòtoprens oubyen nan rejyon an, monchè li ta dwe yon afè de Leta. Santral. Lè m di Leta, Leta santral. Poukisa m di sa? Ann pran pa egzanp yon meri tankou meri Taba. M p ap ba w manti, lè n ap pale de 2 minit lapli rejyon an pa ka pran, Taba se yon egzanp vivan. Nou raple n dènyèman la dlo antre anndan èpòt la. Nou raple n konbyen kay ki inonde. Malgre sa, pa t genyen gwo danje non, se lapli l t ap fè wi. Donk sa vle di, Taba se youn nan komin ki plis vilnerab yo. Parapò a konfigire, jan l sitiye tou. Jewografikman. Paske se yon kivèt li ye. Menm jan avèk Gonayiv. Sa vle di youn nan mitan, youn nan mitan, epi lè dlo a sot anlè, a tout sa li jwenn sou wout li, li desann. Pa egzanp, tout sa k soti Dèlma, Petyonvil, yo desann Taba, y al Site Solèy. Taba, tou pre a Kwadèboukè, Site Solèy. Se la. Kounye a la, etan done ke se de bagay ki ka fèt a nenpòt moman, donk kounye a fò n kreye kondisyon pou lè l desann li sikile. Pa egzanp, gen de kanal ki travèse komin nan. Se de bagay ki dwe gen travay k ap fèt sou li an pèmanans. An pèmanans. An pèmanans. E la, ekipman pou fè travay sa yo, se pa meri yo ki dispoze yo. Meri a genyen yo. Paske meri, e la m ta pral vini, meri yo pa otonòm vre. Meri yo depann de leta santral an grann pati. Si byen ke gon pakèt meri ki te nan difikilte pou te peye menm anplwaye vwari, paske tou senpleman lajan, ou sonje bagay finansye, odit, kòman te rele bagay sa yo? Ou te pale de sa yon lè, wi. Kote lajan pou bloke, genyen lajan pou fè yon bagay. Kòman ta di sa, mesye sa yo, se yo ki la pou siyen. Ya, lè genyen. Majistra yo k ap tande yo. Wi, yo te an grèv, m pa sonje non yo. Nenpòt fason, meri yo depann de ministè de lenteryè. Se ministè de lenteryè ki ka deside kijan yon meri dwe aji. Bon, apa de meri Dèlma, ki plizoumwen kòmsi yon enpoze li, bon nou konprann sa tou. Wi, paske pandan n ap pale de meri Dèlma, donk majistra k nan tèt li an genyen prèske 20 tan. Ya, ya. Donk, gen prèske 20 tan, donk gen vizyon tou, oke. Men lè w pran yon meri ki petèt gen yon moun ki gen 4, 4, 5 an, wè, oubyen 6 an nan tèt li, donk w pa ka mande l menm rezilta avèk meri Dèlma. Ok, sa di gon stabilite. M panse tou, bon, sa m di du n'importe quoi, m pa gen done, men m panse tou e rantre meri Dèlma plis. Se pa menm, se pa menm bagay. Wi, se pa menm bagay. Gwo, gwo envestisman Dèlma. Wi, se pa menm bagay. Ou konprann, se sèten. Wi, kontwolè finansye yo. Kontwolè finansye yo, ya. Gade, Guerrier, pandan n ap pale sa tou, ou te ka mete yon nèg ki gen tout mwayen sa tou, si l pa t gen vizyon. Wi, wi, se sa, se sa, ou ka toujou gen tout pwoblèm avèk Wilson Jeudi. Wi, se vizyon tou. Men si nèg la pa gen vizyon, l mèt te gen yon milyon, dè milyon, milya, y ap jis pase, wi. Wi. Ou konprann? E l te ka gen 20 tan tou, l pa regle anyen. L pa regle anyen. Wi. Ou wè sa m di w la? Wi. Sa vle di se vizyon melanje avèk dire ke l genyen.